gran pwoblèm ki gen la jodi a, se lopozisyon an. Se yon pakèt nèg nan opozisyon ki kenbe Jovenel. E pa blan. Se mesye k ap fè fuit an avan yo. N ap goumen nou di pou sistèm nan chanje. Mwen m pran responsabilite m jodi a m wè pèsonn pa vle di l. Se moun ki nan opozisyon an menm jan avèk nou k ap goumen, ki di yo vle sistèm nan chanje, se yo k pwoblèm nan, e pa Jovenel. Pami moun sa yo se kiyès yo ye? Nèg ki nan ki nèg ki nan opozisyon yo nou pa konnen yo? De moun k ap fè fuit an avan, k ap di yo chwazi prezidan. Bon mesye ban m di nou kòm jèn gason. Ban m di nou, ban m di nou kòm jèn gason ki la jodi a. Nou di n ap mennen yon konba kont sistèm nan nou vle l chanje. Nou menm ki la a kòmsi nou panse si te gen yon batay opozisyon t ap fè pou met yon moun se Mecène yo t ap chwazi. E nèg machan Desalin m ye wi. M fè plis pase 13 an ap moute Gonayiv. Depi an 2008 Mecène pa janm an piblik non. Kouman w ta ka konprann si nou di n ap fè chanjman, nou nan revolisyon sistèm nan, alò jodi a se Mecène ki malad ke nou ta kapab pran pou n di nou pa ban m di m ap ba nou yon istwa. An 2001, 2002, lè lopozisyon t ap goumen kont Jean Bertrand Aristide, nèg 184 yo, donk yon bann nèg ou wè la ak pwòp pawòl, nèg nou t wè k nan videyo k ap di 1, 2, 3, 4, ki te enstale Mèt Jera Goug, ban m di nou, Mèt Goug te jèn lè sa a. E m sonje prezidan Jean Bertrand Aristide di yo pral arete Mèt Goug. Nou tande, Mèt Goug te jèn militan dwa de lòm. Mèt Goug kanpe li di, yo pa arete senbòl. Je suis un président symbolique. Aristide antre manda a wi. Jodi a ou pran Mecène ki malad, ki pa ka afwonte. Ban m di nou klèman, chwazi Mecène la a, ki itilite l nan kriz la? Èske l fè kriz la bouje? Èske Mecène yo pran la a fè Jovenel enkyete? Dabò, se menm mesye sa yo ki pèmèt jodi a lè nou nan lari a n ap pran gaz, n ap pran bal kawotchou y ap arete nou. Apa Jovenel kanpe devan Nasyonzini, li di ke laprès Gon bann nèg k abiye, se gang yo ye. E se moun sa yo ki mete nou nan sitiyasyon sa jodi a. Nou menm kòm jenn gason, kòm jenn fanm ki nan laprès la tou, fò n denonse sa yo. Moun sa yo fò nou pa ba yo lapawòl nan près la. Dabò, an novanm 2018 nou te gon konba n t ap fè. Yo te di yo pral enstale prezidan yo. Yo kase lit mouvman an nan men nou. Jodi a ankò, 7 fevriye 2021 nou rive nan nivo pou n avanse sou Jovenel fè l kouri. Nèg fè fuit an avan, y al chwazi yon enkapab. Yon nèg ki gen pwoblèm fizik, yo mete l prezidan. Vwala ke jodi a nou menm nou la a n ap goumen. Vi nou an je. Nou pa wè jodi a Jovenel pi mechan. Nou pa wè Jovenel plis awogan. Nou pa wè Jovenel plis kriminèl. Se nèg sa yo ki nan opozisyon an menm ki ba nou pwoblèm sa kòm jèn gason nou menm ki nan près la. Lè pou nou rive nan revolisyon an, e nèg y ap kase l. Nèg sa yo pa pou Jovenel ale. Se lajan y ap fè. Jan w di la a se nan leksè. Sa vle di moun ki chwazi Mecène yo, se yo ki ta ap konkote pou Jovenel Moïse pa ale? Trè byen. Sela vle di ke 7 fevriye, manda Jovenel fini. Sa yo genyen yo prese konsa? Sa yo genyen yo pa ka tann konsa? Sa k fè souf yo kout konsa? Y ap fè lajan sou do popilasyon ayisyèn nan, sou do jèn gason ki nan inivèsite yo, sou jèn gason ki nan katye popilè yo, mete vi nou tout an danje la. Kote n ap pale la jodi a, nou youn ki la, nou pa konn desten nou non. Dabò, prezidan sa ki la, nou menm n ap goumen avè l depi 2015, n ap goumen kont Jovenel. Vwala ke tout nèg sa yo menm, se nan afè eleksyon prezidansyèl yo te ye wi. Se nan kesyon privè yo te ye wi. Nou di yo, bay pèp ayisyen an chans, bay jenès la yon chans pou l fè revolisyon an. M ap rete ankò, e pa blan ki kenbe Jovenel. Se nèg ki nan opozisyon ki kenbe Jovenel, k ap fè fuit an avan vòlè sa yo. E yo ki kenbe Jovenel. Gen anpil moun nan sosyete a ki wè ke chimen delivrans lan bay konferans dènyèman, kote ke l te fè chwa de madam Coq pou ta vin reprezante nan tranzisyon an. Pou otan, yon lòt branch nan sektè demokratik la fè chwa de Mecène. Gen anpil moun ki wè ke se yon batay ki genyen ant Mecène avèk madam Coq. Non mesye, nou pa poze pwoblèm nan konsa. Nou pa gon pwoblèm Mecène. Se pa laj. Mecène malad mwen di nou. Mwen se nèg Machan Desalin sot menm kote a Mecène. M fè dwa Gonayiv. Depi an 2008 Mecène pa an piblik. Mecène t ap fè kou an 2008 la pipi sou li. Dabò, an pandan ane a Mecène fè 5 vwayaj aletranje. Dabò, dabò, Mecène endispoze nan men blan. E sa fè Mecène pa t prezidan lakou de kasasyon wi. Jodi a si nou di n ap fè revolisyon, valè jèn gason k nan fakilte a, valè jèn gason k ap konbat pou fè yon revolisyon, poukisa yo pa t pran yo mete l kòm prezidan? E se moun sa yo moun pè kapab la. Nou Si n ka kwè la, Mecène se yon entatad. Mecène, fizikman Mecène, mesye ban m di nou, m pa ko verifye l. M gon zanmi ki rele m Gonayiv ki di m konsa l al wè Mecène. Mecène mande l, kouman mèt Dorval ye? Apa mèt Dorval pa vin wè m mesye? E mèt Dorval pa di anyen nan kriz la? Sela vle di ke n ap wè mèt Mecène se yon moun ki enkapab. Jodi a, nou menm, se pa kesyon n ap goumen kòmsi nou te, non, nou pa gen pwoblèm avèk mèt Mecène. Mèt Mecène fè 25 an nan kou dapèl. Yon jij konsa ki fè tout konba sa, k ap tann vye jou l, pou wè nèg al pran kache anndan yon pyès kay, ap di 1, 2, 3, 4. Nèg sa pa konn li pase Mecène. Jodi a yo k ap kraze mouvman lit pèp la ki pèmèt Jovenel kanpe la avèk tout awogans sa yo. Nou di yo, bay pèp la yon souf, bay jèn gason mwen ki la yon souf, pou yo fè revolisyon an, pou ke nou trase yon egzanp yon fwa pou tout. Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? M salye tout moun ki sou gwoup lan, m salye tout moun ki sou gwoup la. Zanmi m ki di Anèl se Celestin li pran moto la pou l antre machin an, ou bay manti zanmi m, ou bay manti. Anèl vin sote sou barikad Kafou Pèy lan. Ou wè sa m ap di w lan? Li vin sote sou barikad Kafou Pèy lan. Sa vle di sa m ap di w lan se ratifye, e pa manti m ap bay. Ou wè sa m ap di w lan? Sa vle di mwen menm se moun Kafou Pèy, e pa manti m ap bay. Sa vle di Anèl gèlè, nèg yo gèlè, nèg Savyen yo gèlè pa t ko prè pou yo te vin pran Anèl nan barikad lan. Anèl gentan vini, Anèl file antre sou do kannal. Anèl al kanpe machin nan, mwen menm k ap pale a, devan lakay mwen menm, Anèl al kanpe machin nan. Ou wè sa m ap di w lan? Lè nou menm nou konnen machin pa antre nan espas kote nou bloke a, paske nou pa dakò machin antre la. Lè nou wè machin nan pase antre a, moun ki te sou lèlye se Judson, se Genson, se Prefni ki te sou lèlye. Epi nèg sa yo fè entèvansyon byen rapid, yo rive sou machin nan. Etan yo rive sou machin nan, epi yo kanpe machin nan, epi gon polisye ki nan machin nan ki idantifye l, li di, s on papa. Epi Judson di, bon, si w s on papa, nou pa gen pwoblèm, n ap akonpanye w pou nou al kot cha a, pou yo fouye ki moun ki nan machin nan. Ou wè sa m ap di w lan, se etant la, machin nan, chofè a akselere, e Judson menm tande a zòrèy li gen zam k ap bwake dèyè machin nan. Lè Judson tande sa, Judson te kanpe bò pòt la, Judson etire kò l bò pòt machin nan. Apre sa, se bal, nèg yo pete bal. Etant nèg yo pete bal la, Judson kòmanse ap rele anmwe, rele anmwe, epi machin nan mete tèt lestè. Nan fè kout fil, fè kout fil, yo arive pran machin nan lestè. Zanmi m, sa w ap di an w pa konnen l. Afè w ap di konsa, afè w ap di konsa, wi, Anèl pa t nan machin nan lè l te Kafou Pèy la, misye gentan rive, machin nan gentan rive Machan, l al di konsa se yon moun li te gen. Ou fè manti zanmi m, pa bay verite. Ou wè sa m di w lan? Yo mete Anèl nan Byenvni Lestè a, Anèl, Anèl pran yon moto. Chemiz ki sou Anèl la, zanmi m, ou wè sa w ap di an zanmi m ou pa konnen l. Ou wè chemiz ki sou Anèl la, se nan yon machann pèpè, Anèl rale chemiz lan, li chanje chemiz lan sou li. Lè l, Anèl te wè Anèl Kafou Pèy la menm, se Judson ki te wè l a zye l menm, se pa chemiz sa ki te sou Anèl, se yon mayo ki te sou Anèl. Ou wè sa m ap di w lan zanmi m, sa w ap di an ou pa menm konnen l, ou lage l patwon. Pa lage l konsa monchè zanmi m, poukisa ou pa konn yon bagay ou annik lage l, fò w pa lage l konsa. Ou wè sa m ap di w lan, ou bay tèt ou manti zanmi m, paske ou pa konn sa w ap di an patnè m. Oke zanmi m. Ebyen Casimir, kisa w genyen kòm eleman anplis? Celien Casimir se yon polisye 27 èm ki akonpanye Anèl depi yè swa. Yo t ap chache kote pou yo fè, pou yo vini, pou yo rantre Latibonit. Men fò m di w, Valestin, nèg yo pase sou wout nasyonal nimewo 1 an. Kote te plen inite espesyalize depi yè swa sou wout la, men se sou wout nasyonal la nèg yo pase. Polisye a, Casimir Celien, se yon polisye ki konn Latibonit deja. Ok? Se yon polisye ki konn vin Latibonit deja paske lè blende a kanpe machin Anèl la, zòn Kafou ODV a, lè yo kanpe machin nan kounye a la, nou konn blende a pa ka kouri. Kounye a la, lè blende a pa ka kouri, nèg yo sou RAV 4 gri a. Lè nèg yo rive nan kafou pou antre al Ti Rivyè, Anèl frize yon moto. Li moute moto a, polisye a li menm li fè wout anndan Savyen. Ok. Ok. Lè misye fè wout anndan Savyen, men popilasyon an nan wout sa a, yo pa janm dòmi, yo toujou ap kontwole moun k ap antre. Ok, ok. Kounye a la, polisye a, te gen de twa moun nan popilasyon an ki desann ki pale avè l. Li di se pèdi l pèdi, swadizan l pral machan. Ou konprann? Lè yo kite l pase, li rive machan, li al tankou l pral fè yon deklarasyon nan komisarya machan an, pou l di tankou se yon moun yo te bezwen kidnape. Ou konprann? Kounye a la, pandan machin nan san plak, lapolis tou depoze lapat sou misye. Men polisye sa, Celien Casimir an, se moun Latibonit li ye? Èske se moun Latibonit li ye? Nan ki komisarya l t ap travay, selon sa l di? Li pa moun Latibonit. Gen de bagay ki ret sekrè toujou. Gen de bagay ki trè sansib, ki ret sekrè. Ta sanble, ta sanble, pa yon enfòmasyon n ap rete sou li 24 sou 24, polisye sa a ki detache avèk yon senatè, men ki pa avè l. Ok? Ta sanble wi. Ta tande, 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 tande. Ou konnen nan boukan, tande, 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 se nan boukante lapawòl ou ye, Mackenson. Se swa sa, se swa l sa oubyen li pa sa. Donk, Célien Casimir te detache avèk on senatè de la Repiblik. On senatè de la Repiblik. De ki senatè w ap pale? Ke yo poko revele non. Yo poko, m pa ka, m pa ka, m pa ka voye moute. Ok. Alò, èske se yon senatè an fonksyon oubyen se yon ansyen senatè? Se yon senatè an fonksyon. Ok. Nan ki depatman? Nan youn depatman nan peyi a. Non, li twò vag. Non, Palestin, ban m di w. Se yon dosye ki gen rapò a jidisyè. Se yon ankèt jidisyè k ap fèt. Ok, men fò w fò w fè yon ti jan pridan. Se laprès n ap fè. Men si w rele, si w rele pa ka gen demi mezi tou. Ay, non, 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 non senatè kanmenm, li lonmen nan komisarya lè yo arete Celien. Non. Men èske l toujou avèk senatè sa a? Se yon polisye ki detache ak yon senatè men tankou detachman an fèt pa lafòm. Ok. Tande, tande, li fèt sou fòm. Tande, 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 tande. Palestin senatè, m detache avè l, men yo pa Non, m pa senatè, pa pran egzanp sa a. Non, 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 Mackenson, m pa senatè, pa pran egzanp sa a. M p ap janm senatè. Pa pran egzanp sa a. Ok. Senatè a, paske si w, si w, si w pran egzanp mwen menm, konnen w va di se mwen ki detache avè l la, ò m pa senatè. Ok. Donk, polisye sa a, Gon senatè ki bay yon detachman pou l pa al travay men li pa janm nan mach, li pa janm nan detachman avèk polisye, senatè a. Sa egzakteman. Ok. Men bon, gen ankèt k ap mennen plis. Aprè midi a, lapolis, apre, apre, apre jij depè fin fè konsta kò a, kò a te vin nan komisarya a, lapolis arete machin nan. Ok. Lapolis arete machin nan epi yo moute avèk kò a Pòtoprens, yo moute avèk polisye a nan dcpj pou l al reponn kesyon dcpj. Non, wè, pou polisye al reponn kesyon. Dcpj. Yo moute Pòtoprens avè l. Bakòp BDA a, CPA, yo moute Pòtoprens aprè midi a avèk kò Anèl, avèk polisye a. 27èm pwomosyon an. Enben ok. Mèsi anpil Mackenson. Mèsi anpil. Ok. Dakò. Ok. Se on polisye 27èm pwomosyon. Non, yo gen papa, yo gen langaj papa, yo gen langaj la tou, yo genyen, yo gen langaj papa a, yo gen langaj Charly a. Ok? Bon, m panse se sa.